Sa pou rele misye, m pa ka jwenn misye. Ah, ok. Men misye ap vini. Oh! Sa k ap fèt la? Ah, monchè, men. Ou pa ban m manti, men. E pa fòt mwen, monchè. M pa ba w manti. Ah, monchè. M pa ba w manti, e pa fòt mwen. Sa w konnen k rive? Samdi a, men, m al kay Blodji, men. Lè m ap esplike misye, sa va, sa, kounye a la. Epi, nan menm moman, nou t ap fè ti pale, ou konnen. Misye se yon moun ki lib, ou konprann, misye pa yon moun ki lib. Ok. Tankou lè fini tou, e pa, m pa ka al kay madanm ni nenpòt lè. Paske m kapab di w, m te di w sa deja, e fanm nan k ap push misye, ou konprann? M konprann. Sa vle di ke kounye a, lè m vin rive nan lè a, m tou jwenn okazyon bagay sa yo pou m fè ti pale, paske m pa wè misye. M tou pale ansanm avè l, m eksplike l pwojè yo. Epi tou, li te di m pa gen pwoblèm, nenpòt lè m ap pase chache l. Epi tou, sa w konnen k vin pase menm. Misye gen yon zanmi madanm li vin lòt bò a menm. M di w menm. Bèl ti fanm menm, manzè anfòm menm. Kounye a nou tou rete menm, bagay sa yo. M tou rete m ap fè yon ti pale avè l. O! Blop! Lè m gad lè a, konbyen, kilè w panse l fè? Li gentan byen ta menm. Li gentan fè nenpòt 6 è epik menm. A 6 è menm, m pa te ka pase. Kote w ye sa k fè m pa t janbe menm? Apa w t ap rele m menm? Wi men, e kounye a m t ap rele w la, epi lè m gade m wè w vin ap vini menm. Lè m sou wout la la menm, m te tèlman prese la menm. M gen yon patnè m menm ki rete devan an ankò menm, m t ap pase kote l menm. Bay. E di m nan, kijan w ye? M pa twò pi mal. Mwen kote w te ye depi samdi a nou t ap pati. M bay de vwaye lakay ou m pa janm wè w. Ah, m te gen m t achte yon bagay nan makèt la, men nan makèt la. Nou t ap prale m wè w ale w kite m. Ah, m te prese. M tou ale. Ah, bon non. E di m non, kijan bagay yo te ye? Bagay, se pou lakay mwen bagay yo mal anpil, ouff. Mwen avèk Blody, petèt lè m t ale a li menm mwen te wè, li te avèk yon zanmi l lakay li a. E Zanmi? Wi, premye fwa m te rankontre avèk li la, avèk zanmi l nan lawout, m t ap sot lakay mwen. Kounye a nou te di nou t ap pati, m di l li pa bezwen m, li te di li t ap pati. Li t ap al ansanm avè m, m di l non. E lè m rive lakay ou a, premye moun m wè li menm, m wè l chita avèk mari w la lakay ou a. Wi, tann mwen lè m pati sa li lè nan tou lè zanmi an lakay mwen an. Non, m pa konnen e zanmi yo, e kwè ou pa t la. Nou t ap pati, m wè ou pa t la. Gade, se yon bagay nou fini nèt li ye. An palan de ti fanm nan menm, di m sa k fèt non menm. Ah! M pa ka di w m ap bon, men depi w fanm w ap koze a yon fanm w wè l bon, bon jan, ou mèt kenbe la frè m. Ok. M di w, e pa bèl manzè bèl ankò non. Gad si m jwenn foto l la. M kwè m gen foto l la. Wè li menm manzè. Oh, ok. Vakabon fini nèt mesye yo. Bon, nou menm fò nou ta chache kijan nou ka ranje, kijan nou ka ranje bagay la. Wè, pa seye, m regrèt m plas avèk misye. Li tèlman bagay konsa. Wouch! Mal anpil, anpil, anpil. Bon, men, antouka ou di mariw la ap baw pwoblèm, men zanmi nan ki te lòt bò a, li pa mal, non? Ah, ou a misye tou? Non, sinon, e m fenk ap rekonèt li, m rive lòt bò a, m wè l menm nimewo l. Menm nimewo pa m nan m ba li. Wè si w pa t gentan prese m t ap pran lanmou wi. Non! Wi, m ap pran lanmou. Nou koumanse pale men sa m fè pou papa m men m ap toujou pale avèk li pou m wè si. Mezanmi ou pral anba granmoun sa ankò pitit? Fò l ta aksepte l kanmenm. Jezi! Fò l ta aksepte l kanmenm. Bon. Petèt m pa ka ret nan yon kay, m pa gen zanmi, menm kote w la m pa ka ale pou m ale an kachèt san m pa konnen. Granmoun sa, granmoun sa m ap fè anpil anpil wi. M ap toujou pale avè l pou m wè ki. Sèlman an kachèt sèlman. Bon, non, l ap konnen kanmenm, fò m ta pale avèk li pou mwen. Wè, si ti granmoun sa ta jwenn avèk yon nèg, gade mwen l ap koupe kò m konsa. Bueno, pa l touye m, m ap pale avèk li pou mwen, yon jou m ap prezante l ti nèg la. Sèlman sa m ta di w, fò w konn kijan w fè bagay la pou pran, fò w pale ansanm avè l avan. Wi, m ap pale avè l. Se jan m pran li nimewo ti mesye a, nou koumanse ap pale, li te ekri m. Apre sa, kanmenm m ap pale ansanm avè l. Se bon. Sa k gen nan kay la, fè m konprann non, Jenny pale avè m non. Bonswa papa, kijan w ye? Men kounya la menn, ou konnen bòs la menn bezwen yon moun, men ou konnen mwen menm avèk bòs la menn, se tankou e zanmi bòs la m ye men m pap travay avèk bòs la, ok. Men nan moman kounya la bòs la bezwen yon moun menn ki tankou pou bò kote l, yon moun li ka voye lè l bezwen, yon moun tou l bezwen, chak li bezwen pou l voye. Men mwen menm, se yon lè konsa m pase kote bòs la. Yè ou te di m sa deja menm, ou te di m sa, m te gentan di w. E menm bagay sa m ap esplike w, m di w konsa, m al pale a, m al pale a Blodje menm, an patnè m menm, paske misye pa nan anyen, non sèlman. Tankou misye gen dwa pa gen pwoblèm manje, bwè, bagay sa yo, men ou konnen, fò nèg gen kòb pou sèvi, menm ke fanm nan k ap pouch misye menm, ou konprann menm. E sa li menm. Misye deside menm travay menm, paske ou pa janm konnen lè fanm yo konsa menm. Arive yon lè l gen dwa jwenn yon nèg li renmen plis ke li. E lage l lè a misye ap depomoda l, ou konprann. Sa k fè menm aktivite a menm. Ban m ba w bèl istwa menm. Men kisa w pa konprann nan? Bon, ou menm menm menm, kay sa e kay ou? An men m gen kay tout kwen kay la wi. Tout zòn nan se kay mwen. Lwa bitasyon gate w oubyen konsa w fè? Oh. An men papa, sa w genyen menm Kay sa. Menm koze mwen pa ka vin lakay mwen. Silvouplè m pa pale anpil non. Si m al lòt bò a e yon pwoblèm. Kounya la m pa ka sòti m vini vin jwenn yon makrena nan kay la. Oh, gad yon granmoun pèmèt mezanmi. Ou pa gen kote w dòmi ou menm? Oh. Ki bò l dòmi? Silvouplè, silvouplè. Mete w deyò mwen tande. Jenny mete l deyò. Men pa konsa ou ka pale avèk moun nan papa. Sa e mwen, e mwen kredi fè l wi Jenny. Wi men ou pase jounen w deyò m pa konn sa w ap regle. Fè l ale apre sa m pral pale avè w. Fè l ale tande. Ou pa vle m gen zanmi poukisa? Se pa zanmi sa, m pa di pa gen zanmi. On bon manman ak w zanmi. Konsa m te leve w. Mete l deyò apre sa vin jwenn mwen. Tonnè kraze m. Wè premye fwa m wè yon timoun konsa wi. Lwa bitasyon gate w kouri. Mwen m pa ka janm konprann. Mezanmi, papa pran wi. Mwen m prale nan wè aprè franchman m pa konprann. Anben, kondisyon nou te genyen an, menm si papa w pa vle n ap fè l. Wi, nenpòt bagay n a pale, wi. N a pale nan telefòn. Pa mete dlo nan kò tande. Silvouplè, nou pa vin gate l mwen. Bon, wi, mèsi papa. Eh, vye kay sa m bezwen konnen kiyès ki mèt li. Fè a vin jwenn mwen ou menm nan. Wè apalan de ti fanm patwon an te genyen an. Ou pa bezwen di m sa k pase menm. Monchè, manzè menn, m wè jan l ap viv avèk bòs la menn. M te vle rive sou manzè, men apre sa menn, mwen avèk manzè nou nan, n ap pale, n ap pale, men m pa vle. Mizik la k ap jwe fò nan zòrèy mwen konsa a menn. M pa vle pou bòs la vin konn sa, men mwen avèk manzè n ap pale menn. Epi m panse ke n ap konn tout bagay. N ap rive, kòm nou pa kay bòs la, m panse ke ou menm tou w ap tou ale kay bòs la pou nou kapab pale avèk bòs la. M prale ansanm avè w, men m te gen pou m te gen pou m soti la a. M te gen pou m soti. W a sonje m di w m prese, m te di w m prese lè m kwaze w la, m di w m prese men m gon zanmi mwen m gen pou m al regle yon bagay avè l men m ap oblije al ansanm avè w men. Monchè, ann ale, ann ale kay bòs la men. Ou pran kou isi men. Non monchè, e gason m ye, e gason m ye men. Madanm zanmi w menm tankou, menm ke e de kou l ap fè menm. A monchè men. Nèg la gen dwa ka fè yon bagay pou jwèt, mwen m gen dwa fè yon bagay serye. Anyen, n ap tou rive menm, pa gen pwoblèm non. Ebyen, ann ale menm. Ou pa wè savann sa ye? Ak Rena. Nèt kraze m. Jenny, konbyen fwa m pale w? E mwen m bouke. Non, ou pa bouke, petèt ou pase jwenn mwen deyò fò m ta pale avèk manman sa wi. Si m vire nan jaden an. Bon, se kay sa pou kò m pa ka gen zanmi, m pa ka gen okenn bagay. Se pa zanmi sa, yon ti manman ak Rena sa ye, sa pa bon. Yon bon zanmi. Menm kay kouzin mwen m pa ka ale. E ki bò m prale? M ap pase jounen an la lakay la. Èske w pa jwenn manje la? Ou jwenn tout afè w la. W ap sòti, ap mache, sa k manke la? Mache m ka jwenn li nenpòt kote, e ou menm ou pa pase jounen an lakay la, fò m chache yon moun pou pale. W ap touye m anvan lè, wi. Ou p ap mouri. A ou fè m pale twòp. Non, sa e pa pale. Tonnè kraze m depi m vin la m ap fout chen dèyè l wi. Fè l pa vini la mwen silvouplè pase m pa renmen figi manzè menm. An an, ou pa ka nèg moun nan sou figi l. Kounye li ka vin la, li ka pale avè m, sa pa anyen. Ou pa menm konn ki pawòl l ap di m menm, ou pa menm konn kisa l ap di. Ou pa fè manje? Non, m poko fè manje. Pita. M kòmanse al bouyi yon bagay met anba nen m, m kòmanse m pa konprann vant mwen non. E netwaye kay la m t ap netwaye, li pati fi a parèt la, m ta pale avèk li, kounye a m pral fè manje. M pa t konn ou t ap rive bonè konsa. Ay mwen ap touye m anvan lè, m pap okipe w. Ay, jou m si m kwaze w ap pale avè l ankò, l pap menm jan non. Ou wè jodi a m pale swa. Jodi ou pa vle m pale avèk li, m pap pale avè l ankò, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Sa pa bon, ou wè. Pa al lakay li, pa kite l vin la. Bliye l. E sa m bezwen wi. Men kè m fè m ye la e kouzin mwen li ye. E moun sa yo man on ras moun mal yo ye m pa fè kòl avè yo m gen kay mwen bay m pa desann figi m kay moun m pa voye w pa ale. E mwen pa ko. E manman w mouri depi lontan ou konn manman w ki moun li te ye? Je bay yo. M kwè si manman m te la tout bagay sa yo pa tap pase. Enben al degaje w pou yon bagay pase anba nen m la m la map poze m la toujou wi. Ok mwen chita m ale. Fè rapid wi. Zyè! Ou pale timoun nan, pale timoun nan, pa janm pa tande non. E si m pa ka bat timoun nan chak jou fò w pale l. Gen de twa nèg, kòman rele ti bway, ti bway fanmi moun mal yo, k ap pale m de bagay sa yo, fò w pale a timoun nan tou. Antouka, te bon bagay met anba nen m, yon ti kabicha la bay. Fò m al nan jaden wi malgre sa jaden sa li pran tout tan m wi. M pase anba nen m toujou. Nèg kraze m. Syè! Timoun yo pa bon menm non kounya. Hey, bon ki, ay bon bannann wi. Mwen, lè tou dous. Nèg kraze m. An, enhen, misye pati. M ap tann li vin la apremidi a. M pa ka pa mete l deyò lakay la menm la. M pa ka pa mete l deyò lakay la menm paske m pa konn kot misye ale, li senp leve l pati san l pa envite m, li leve l pati. M ap tann li vin la jodi an pou m, pou l wè kòman mwen menm m ap koresponn ansanm avèk li. M ap tann li vin la apremidi an. Kote misye ale? M ap tann li vini, pa gen pwoblèm non, m ap tann li vini pou m koresponn ansanm avèk li. M pati, m kite l lakay la, li menm li senp leve l pati l ale. M ap tann li vini. Gade, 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 m nan m rive wi. O, men men chèz wi pès la fre, chita non, chita non. Monchè. Chita non. Bon, dat m pa wè w vin nan nou fache. Monchè, e pa Fleury ki mete m nan yon pwoblèm la, m leve m pati depi m maten, men m vin la, m pa jwenn li. E nan chèche chèche m jwenn kle a nan fenèt sa la. M pa konn kot misye ye, a kote l pa ye. M pa konn ki kote misye ye, paske l nan lari a. M pa gen pwoblèm non, m ap flanke l deyò nan kay la wi. M ap flanke l deyò nan kay la bò isi a. E lib m jwenn li lib. M jwenn li lib, m ap mete l deyò nan kay la. M p ap ka asèpte yon moun konsa anndan kay mwen. Monchè, timoun yo konn y ap bay pwoblèm wi. Konsa mwen menm, m gon ti pitit lakay la ou konn Jenny. Wi. Gon ti akrena, depi m soti, vin lakay la, vin ba l pawòl, sanble l vle pouri l ban mwen. Kòm ou menm ou pa gen timoun. E ti bwa ou an? M pa konn kòman m te ka di l ankò. Soti dejwe! Jan yo konn di l la. Ou pa gen timoun. Kote moun ap pale ki gen timoun, pa pale. Sa tout jounen nan lari. Sa ou pa ka di l pa vòlè non. Sa w di la ou menm, e pa w di pitit mwen vòlè? Sa vle di sa w vle di la, e ou menm ki gen timoun? A ou konnen monchè, mwen gen e timoun. Al lakay la w ap wè l lakay la. Kote pa w la? Kote pa w la? Si w te gen timoun e la l t ap ye wi. Bon, an ap pale konsa, kot ti, e, kòman rele ti pitit ou ankò, ti bwa bale a wi? E, Samantha, kote l? Samantha, ooh, Samantha, m te pran Samantha. M pa t ka sipòte Samantha, m te voye l andeyò. M voye Samantha andeyò paske jan m wè Samantha kondi a, m pa kapab avè l, m voye l andeyò. W ap gaye yo. E gaye yo, e sa pou w fè wi. Ah yap kouri nan men ou pa ka leve timoun. Eh gaye yo. Eh mwen m pap ede. Lakay mwen pa gen òfelina. Wè m gen plizyè ti kay bay. Bon kot pè Sima jwenn? Ah pè Sima jwenn? Pè Sima jwenn menm nan pwoblèm. Sa l gen? Pè Sima jwenn nan pwoblèm paske m tande pè Sima jwenn te nan kay, yo mete l deyò nan kay la, li nan lari. E lakay. lakay mwen. E lakay mwen wi l te ye. E pou sa m mande w pou li. Ebyen, m sispèk li mouri, nou pa vle pale. Bon, nan kanton an m ap konnen. Si l mouri, nan dòmi nan la, yo ka touye l wi. Misye lwe yon kay nan men m. Li pa janm ban m yon pyas non. M ap monte konsa. Li pa janm ban m yon pyas. M te fout li deyò. Ebyen, li mouri. Chen manje. E ou menm ki met Simajèn deyò nan kay la? Chen manje li, monchè. Ou menm ki fè koule aksyon sa a? Woy! Eh, eh, pè Sakre gon jan pou ye. Li pa veye. Gon jan pou ye. Li mouri, li mouri. Fò gen pasyans pou moun nan, si moun nan lwe yon kay nan men w li poko peye, fò gen pasyans pou tann li travay pou l peye w. Ou pa ka senp pran moun nan pou mete l deyò konsa anndan yon kay. Oh! Kiyès la? Moun frape. Bèl chòkele! Woy! Oh! Pè a antre non. Sou moun li ye. Sa k pase kòman w ye menm? Gade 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 ti Gade pè yo kyele mesye. Sa k ap fèt? E pa de sakre. Monchè blan. Mezanmi chita chita chita. Gad lajè vant misye. Ou konnen nèg te fon vwayaje m t al Kanada. M fenk sot Kanada la gason mwen. Avan yè m te wè a pè sakre, m te fenk sot Kanada. M te wè ti radòtè a, m wè ti radòtè a te pale avè m, m konnen. Kòman, kòman espri w la ou menm avèk pè a? Kòman radòtè a? E nan kanton an t leve wi. E ou konn pè Dyokele l al leve avè nou. Men m panse w te ka eksprime w on jan ansanm avè l tankou an fòm on dyaspora konsa ou pa ka pwofite radòtè. Monchè konpè mwen, ban m di w on bagay. Sa l te di m nan, m pa bezwen di l la. On radòtè l ye, l konn sa m ap di a wi. Monchè konpè mwen, depi on nèg gen machin, li gen kay, lòt la pa gen kay.